Bonjou, bonswa tout moun k ap swiv nou sou Facebook, sou chanèl YouTube nou, tout moun tou k ap swiv nou sou Tele 20. Jodi an nou an dirèk, n ap resevwa on jèn atis, mwen menm mwen se Belkis, n ap resevwa Paska, on jèn atis ki nan debi karyè li, ki fèk soti yon mizik ki se Binaboye. Bonswa Paska, ou nan ti kè, ou sou Tele 20 tou, lakay ou. Mèsi, bonswa Belkis, bonswa tout moun k ap gade Ticket Magazine aktyèlman la. E se yon plezi pou m la aswè an epi m panse ke nou pral pase yon bèl moman. Bon, m espere sa tou. Alò Paska, gen moun ki konnen w, men ou se yon jèn atis, èske ou ka prezante tèt ou, kiyès ki Paska, depi kilè l ap chante? Ok, non pa m se Pascalin Smith, men non datis lan se Paska. Mwen gen 22 zan. Mwen fèt Pòtoprens, men mwen grandi Okay. M ap chante depi a laj de 8 an. Premye eksperyans mwen sou sèn se te nan yon konkou rejyonal Okay ki te rele Okay nan Nwèl. Se lè sa m premye monte sou yon stage pou perform. E aprè sa, mwen vin kreye yon gwoup avèk de twa kamarad de klas ki vin rele P-Boys. Nou te gen de twa mizik ke nou soti, nou te fè de twa kanaval tou. Men se vrèman an 2016 ke m deside pran karyè solo mwen. E premye mizik an solo m se te Je me souviens. Answit, m te vin fè yon dezyèm mizik avèk yon konfrè mwen ki rele Meud, ki rele Confortable. Men an 2017, mwen antre nan nouvèl antite k ap dirije m nan ki se Bax Entertainment Group. E an 2018 la, nou sòti de pwodui kote ke m te fè de adaptasyon, youn de Impossible Domino e yon lòt de Kay Malad. E la mwen vin prezante nouvo single mwen, yon mizik orijinal de Paska ki rele Binaboye. Alò, pale nou de Binaboye, kisa Binaboye vle di, kisa k enspire w Binaboye? Binaboye pa kreyòl, li pa fransè. Egzakteman. Binaboye se yon dyalèk kongolè. Ban m fè yon ti retou sou orijin mwen pou m ka esplike nou chwa ke m, chwa tit sa. Mwen fèt Ayiti, men manman m se yon Kongolèz, donk li fèt o Kongo. Resaman, m ka di ane dènyè, mwen pèdi manman m, men m te vle rann li omaj nan mizik sa. E Binaboye se yon dyalèk kongolè ki rele Lingala. Li vle di danse kòmsa. So, nan mizik lan, mwen di elle aime Binaboye, sa vle di elle aime danser comme ça. Donk, se nan optik sa ke m te vle fè yon melanj antre de kilti sa yo ki fè pati de Paska, ki se ayisyen epi kongolè. Epi tou, m te vrèman vle rann omaj a manman m, a rasin mwen tou, tout fanmi m, paske tout bò fanmi manman m yo se Kongo, Kongo yo fèt, se la yo soti. Granmè m ap viv lòt bò a toujou. Epi, m panse ke m te vle kreye yon nouvo son. E m panse ke nou atenn objektif lan avèk single sa. Men, èske w pale lingala? Pa kouraman, paske mwen pa fèt lòt bò a. Mwen grandi avèk granmè mwen jiska laj de 5 an. E answit, te vin retounen. Men, manman m ensi ke sè li yo, ki fèt o Kongo, men yo te kite trè jèn. Yo te ale an Bèljik, a laj de 5 an konsa. Answit, lè yo te vin gen 11, 12 an, yo antre an Ayiti, paske papa manman m, granpè mwen, se yon Ayisyen. E donk, m te konn vrèman kotwaye de Kongolè, m te toujou konn al nan de rankont, de fèt avèk yon pakèt Kongolè, men vrèman, m pa vrèman pale li, paske m pa gen moun pou m pale l avè l. Men m teke de twa ti mo kanmenm. Ok, kounye a ann pale de mizik. Yeah. E Binaboye se, bon, se pa premye mizik ou, se pa premye hit ou, men kisa ki enspire w? Kisa ki enspire w fè Binaboye? Kisa ki enspire w fè mizik, etsetera? An jeneral, ok. An jeneral. Literalman, tout sa ki antoure m, mwen tande tout kalite estil mizik. Lè m te piti, m te toujou konn ap tande des artistes tankou Michael Jackson, Chris Brown, Usher, bien sûr. E m te viv nan yon fanmi ki te trè melomàn, so te toujou konn ap pase mizik lakay la. E se de Tabou Combo, System Band, lè mizik kòmsi m ka di ki yon ti jan pi ansyen yo. Men au fur et à mesure, m te vin devlope yon, m ka di yon pasyon pou mizik. Sitou ke m te viv avèk kouzen mwen ki se yon gitaris, ki rele Audelaire. Se li ki aprann mwen jwe gita, se li ki achte premye pyano m pou mwen. Donk, nan teke pyano, nan aprann jwe gita pou kont mwen, donk, m te vin on ti jan devlope on karaktè otodidak lakay mwen, kote ke m te vrèman, m te vle kòmsi al fouye, m te vle al chèche, epi se sa ki vin devlope gou m pou mizik. E pratikman tout sa ki antoure m, lavi m o kotidyen, se yon enspirasyon pou mwen pou m fè mizik. Men depi a ki laj w ap fè mizik, fè mizik vrèman, jwe mizik, pèfòme sur scène, depi a ki laj? Mwen kòmanse chante apati de 8 an. Se nan zòn sa yo tou ke m kòmanse aprann jwe gita, aprann jwe pyano. E vrèman, kote ke m, bon, m ka di, eksperyans o Kanal Nwèl mwen, se te premye eksperyans mwen sou sèn, se la ke m premye kenbe mikwo m. Men se apati de 2008, lè ke m fonde P-Boys, kote ke nou te vrèman kòmanse pèfòm, nou te kòmanse al nan studio, fè mizik, ou konprann? Donk, se vrèman nan peryòd sa. Men antanke atis solo, vrèman, mwen kòmanse ekspoze tèt mwen apati de 2016. Donk, e de 2016 a 2018, m panse ke nou fè de twa ti bagay ki vin atire atansyon sou Paska. E m panse ke alavni, gon pakèt bagay ke nou vle reyalize e nou ta vrèman renmen gon karyè ki dirab. De cover ki se Domino epi Malad de Kay, poukisa ou fè chwa de de mòso sa yo pou fè cover yo? Poukisa ou pa t chwazi lòt? Ok, chwa sa te vin vrèman lejitim paske mwen te kòmanse, lè ke m antre nan Bax, PDG, m ka di, non, DG Bax lan se Christian Surina, ki se an menm tan maestro Enposib. Donk, m te kòmanse vin kotwaye ti mesye yo, e m te vin kòmanse travay avèk Medjy, okontrè m te gen chans travay sou de kanaval Enposib yo. E m rive yon kote, lè ke nou te vin pwopoze m pou m fè de twa ti cover mizik, ke swa entènasyonal ou ayisyen, e m te vin gen lide, poukisa m pa fè yon mizik, yon cover yon mizik ayisyen, men nan fason pa m, d'une manière originale. Epi m te avèk ti mesye Enposib yo, e alepòk Domino te fè hit. E so m pwopoze Medjy, sa w panse man si m fè yon cover de Domino, men nan fason pa m? Epi li di m, poukwa pa? So, epi mwen mande l ban mwen tout materyèl nesesè ke m te bezwen, tankou de vwa, de sequence, e li ban m tout bagay, se ke mwen entegre nan cover mwen an. E de la, m panse ke lè ke n lage cover an, moun yo te apresye pwodui an, m te gen posiblite yo te satisfè tou. E m vin rankontre avèk Kai par la suite. Richard te vin nan studio an, li te travay sou albòm Kai lan. E li vin pwopoze m, yo, m renmen sa w fè avèk cover w te fè pou Domino an. Donk li di m konsa ke poukisa ke w pa fè youn avèk Kai Malad? Epi de la, m mande l, ok, ban m tout materyèl ke m ap bezwen yo, ban m vwa yo, ban m sequence yo, epi m ap jere sa. Epi de la, se konsa cover yo fèt, moun yo apresye travay lan, e m panse ke nou te gen yon feedback pozitif. Ok, men ou menm antanke jèn atis, èske ou gen lòt atis ki enspire w? Wi, sètènman. Nan bò entènasyonal la, m ka plis di, m swiv dè atis tankou Michael Jackson. Michael Jackson se youn nan idòl mwen. Chris Brown, byen si. Gen Usher, gen R. Kelly. Men si n ap pran mache lokal lan, youn nan atis ke m vrèman pasyone de li e ki enspire m anpil, se Mikaben. E m te gen chans travay avè l nan studio an. Nou gen plizyè pwojè ansanm. E se yon atis ke m vrèman ta renmen rive nan nivo li e petèt menm sipase li menm. Men, ok, se Mikaben ki plis enspire w antanke atis. Si w ta renmen fè yon duo, si w t ap fè yon duo avèk yon atis, si w te gen le chwa, kiyès ou t ap chwazi? Èske se Mikaben oubyen yon lòt moun? Mikaben, byen si. Sa se klè. E m ta byen renmen feat avèk Baky tou. Bon, okontrè, m gen mizik ke m ap prepare avèk Baky. Men si m ta renmen featuring avèk yon atis ke mwen poko travay avè l, m ta di Phyllisia Ross. Ok, kounye a Paska, pale nou de pwojè w kòm atis, kòm jèn atis ou nan kòmansman karyè w la, pale nou de pwojè w, kisa nou dwe atann de Paska nan jou k ap vini yo, nan mwa k ap vini yo, nan ane k ap vini yo petèt. Ok, nòmalman se aprè lansman premye single la ki se Bina Boye, n ap fè grann premyè Paska le 15 jen, Foubar. E n ap gen yon pakèt atis envite, n ap gen Coralie Hérard ki se youn nan atis ki nan menm antite avè m, Bax. N ap gen kòm guest artist Nico Amédji de Impossible tou. N ap gen, m kwè DJ Boulette, DJ Franco de Saint. E se yon bagay ki ap sou envitasyon, men si yon moun pa gen envitasyon e l ta renmen vini, antre a ap 650 goud a la pòt. Answit, n ap gen pou n prepare toune Paska. N ap gen pou n patisipe nan toune Mika tou, k ap pwomòt albòm li an. N ap prepare pwochen single lan, ann di pou fen summer. E m panse ke a l'avenir, n ap gen pou n travay sou albòm nan, men nou poko gen pwojè albòm pou kounya, paske nou vle kite single lan fè wout li e kòmanse deliver, kòmsi al pote Paska ba piblik lan, kòmsi pou moun kòmanse wè Paska k ap jwe. E m panse ke a court terme, se sa ki plan an. E èske w vle fè karyè solo oubyen a l'avenir si w jwenn yon pwopozisyon pou fè pati de yon djaz, èske ou panse w ap aksepte oubyen w ap fè pwòp djaz pa w? Pa vrèman, paske gen anpil moun ki mande m èske m ta renmen fè pati de yon gwoup konpa and stuff. M pa pral nye l, mwen renmen konpa anpil. Se mizik lakay nou, donk sa enspire m. Men vrèman, objektif lan se yon atis solo. E sa ke m panse ke nou, nouvote ke nou ka eseye pote, se ke olye ke Paska nan yon gwoup, n ap fè yon band jwe dèyè Paska. So, Paska ap gon band, men kòmsi se de mizisyen k ap jwe avèk Paska. Se pa Paska kòmsi ki nan yon gwoup konpa, yon bagay konsa. Men m panse ke se sa ke n ap fè. Donk, si Paska gon gwoup k ap jwe dèyè l, sa se gwoup Paska? Egzakteman. Donk la, ou fè djaz pa w la. Bon, djaz, non. Donk ou pa entegre youn? Nòmalman, se pa vrèman yon djaz, paske tout mizisyen lòt bò, se konsa yo jwe. Kòmsi lè rapè tankou Lil Wayne, tankou Drake, tankou Chris Brown, yo gon band dèyè yo, men se atis lan rete main atis lan. Se kòmsi Rihanna gon band dèyè l, men se Rihanna ki li ye. Donk se konsa ke nou, se fòma sa ke nou vle pote nan HMI lan. E donk m pa vrèman fòme yon djaz, men kòmsi se Paska au devant de la scène, men ki akonpanye avèk des musiciens. Paska sot pale nou de pwojè li, de sa li konte fè nan mwa k ap vini yo. Paska avèk band li, Paska k ap soti lòt single, Paska ki chaje ak pwojè. N ap pran yon ti poz kote nou pral gade videyo Paska ki se Binaboye ki fèk soti. N ap retounen talè pou nou dekouvri plis kiyès ki Pascalin Smith, ke yo rele Paska. Elle a les yeux revolver, ouais, son regard te tue. Elle me fait perdre mes repères, je sais que je lui plais, j'en suis convaincu. D'après ce qu'on m'a dit, elle aime bien déconner. Quand t'es avec elle, tu peux plus décoller. La reine de la piste, elle a sa renommée. Ce n'est pas une idiote, elle est diplômée. Yango wana nalingi ye. Elle est si belle que l'on ne peut le nier. Et avec ses lions, je suis approprié. Cette fille me donne envie de me marier. Il n'a fallu qu'un instant, pas plus, pour que je tombe sous son charme. Juste une danse, et elle s'est accaparée de mon âme. La connexion entre nos corps ne fait que devenir plus fort. Non-stop, elle se donne encore et encore et encore, car elle aime Bina Bina Boy, eh, Bina Boy, eh, Bina Bina Boy, eh. J'aime quand elle danse comme ça. Bina Bina Boy, eh, Bina Boy, eh, Bina Bina Boy, eh. J'aime quand elle danse comme ça. Ça c'est clair qu'entre nous, moto ebeli. Je n'ai qu'une seule envie, c'est d'être son mobali. Et on dirait que chaque mélodie nous unifie. Alors ma chérie, on va danser jusqu'à minuit. She's so fine, fine. All she tryna do is just grind, grind. Je sais qu'elle a plein de prétendants, mais je vais tout faire pour qu'elle soit mine, mine. Il n'a fallu qu'un instant, pas plus, pour que je tombe sous son charme. Juste une danse, et elle s'est accaparée de mon âme. La connexion entre nos corps ne fait que devenir plus fort. Non-stop, elle se donne encore et encore et encore, car elle aime Bina Bina Boy, eh, Bina Boy, eh, Bina Bina Boy, eh. J'aime quand elle danse comme ça. Se te Bina Boy, yon mizik ke Pascalin Smith, ke nou rele Paska, fèk soti. E se mwen menm ankò ki retounen avè l, mwen menm Belkis ki retounen avè l. Nou te fin pale de Bina Boye, de tout sa mizik nan Paska. Kounye a nou pral pale de Paska. Kiyès ki Paska? Èske l gen sè, frè? Kòman l ap viv? Kisa l renmen? Paska fils unique bò kote manman l. Men Paska gen yon frè, kat sè. bò kote papa. Si m renmen lòt bagay apa de mizik, m ka di m renmen gade fim anpil, m renmen gade televizyon le plus souvent, lè m kapab. Mwen li tou, de tanzantan. Mwen jwe baskèt, men pa twò souvan. M te konn jwe baskèt lè m te lekòl la, men avèk inivèsite a, m pa vrèman gen twòp tan pou m jwe baskèt. Answit, m renmen desen anime anpil. M gen yon pakèt manga lakay mwen, kòmsi yon pakèt BD. M renmen cartoon. M panse ke cartoon nan kòmsi li gen yon jan li kenbe m jèn nan tèt mwen, nan espri m, e se yon sous denspirasyon pou mwen tou lè m ap fè mizik. Answit, kisa w te mande m ankò? M bliye. Men ou di cartoon nan kenbe w jèn, èske w pa twouve w ase jèn? Ki laj Paska? Bon, mwen gen 22 zan, men kòmsi la, le plus souvent desen anime se pou timoun. Men, an kèlke sòt kòmsi m renmen gade desen anime paske li fè m santi m byen, kòmsi m relax, lè m ap gade m ri, epi li se yon sous denspirasyon pou mwen tou lè m ap fè mizik, kòmsi lè m bezwen vide tèt mwen, e m bezwen jwenn de nouvèl zide, paske desen anime gon jan, gon libète ke l genyen, timoun yo gon libète ke yo genyen, dèfwa imajinasyon yo debòdant, donk m renmen gade desen anime kòmsi pou m jwenn imajinasyon tou. Men, èske se sèlman desen anime ke w gade nan tele? Non, le plus souvent m renmen gade film science fiction le plus souvent, m renmen gade film komedi, tout sa ki ka fè m ri, m renmen sa le plus souvent. Epi mwen gade seri tou, pa egzanp m gade The Flash, m gade, bon le plus souvent tout seri m yo se seri science fiction wi, paske m vrèman renmen sa. E m gade video, m toujou renmen gade mizik, m renmen tande mizik lakay mwen, m konn monte sou YouTube epi m al tande mizik kòmsi randomly m al chache sa k ap mennen, e yon fason tou pou m konn sa k ap fèt sou mache eksteryè lan, kisa k ap mennen, sa k ap mache, e se yon fason tou pou m elaji repètwa mizik mwen. Donk m toujou renmen tande nouvèl tandans pou m fè de melanj avèk sa ke m genyen deja e toujou aprann le plus souvent. E yeah, m panse se sa. E ki stil mizik ou pi renmen tande? Si w gen yon playlist, ki mizik n ap jwenn ladan l? Ok, jan, ok, w ap tande anpil afro, sa se si, w ap tande R&B, w ap tande dembow, w ap tande yon ti konpa, m pa renmen tande konpa twòp, men m renmen konpa anpil. E w ap tande anpil elektwonik. M renmen elektwonik anpil, tan kòmsi dubstep, m renmen techno, m renmen trance. E le plus souvent, m renmen melanje stil sa yo nan jan mizik a mwen. Men, wè, se sa, m vrèman gen yon playlist ki varye, m tande tout kalite stil mizik. Donk m pa vrèman gen yon jan kòmsi an patikilye ke m renmen. M plis renmen melanje tout ansanm. Ok, men ou di ke ou nan inivèsite, se ki bò? Ok, m ap etidye gestion de moyennes et petites entreprises. Mwen nan Kiskeya. Mwen sou dezyèm ane m la aktyèlman la. E donk, jiska prezan tout va bien. M fè yon fason pou m balanse mizik lan avèk etid lan, paske se pa yon bagay ki fasil. Answit, bon, avèk sipò fanmi mwen, konfyans yo fè, yo mete nan mwen, disiplin ke m eseye bay tèt mwen le plus souvent, epi sipò staff mwen, nou eseye kreye yon kalandriye ki pèmèt mwen non sèlman akonpli tach mwen, ke se swa nan etid mwen, answit nan obligasyon, m ka di, atistik mwen. E, donk, avèk le tan, m panse ke tout bagay ap vin pi fasil, epi tou bon. Depi ke w vle, pa gen anyen ke w pa ka fè. Men poukisa yon tèl chwa detid? Poukisa? Ok, m te vle ale nan jesyon antrepriz paske lè ke w se yon atis, le plus souvent, yo toujou di, lè w se yon atis, ou se yon pwodui. Donk, li toujou bon pou konn kijan pou vann pwodui sa. Donk, le plus souvent, lè ke w se yon antreprenè, so ou gen sètèn, ou gen de seri de enfòmasyon ki itil ou, non sèlman nan vann tèt ou, e ensi kreye brand ou, kòmsi kreye mak ou. Donk, m ta vrèman renmen itilize enfliyans ke m ap genyen a lavni pa rapò a karyè mizikal mwen, pou m kreye pwòp biznis pa m, m ka vle di. E ensi kreye dè opòtinite pou lòt jèn ki ap vini dèyè m yo e kreye de nouvèl choz, m ka di. Ok, Paska. E kòman ou wè lavi w ye kounye a? Avan ou te jis Pascalin Smith. Yeah. Kounye a ou vin Paska, ou gon mizik ki kòmanse ap mache, ou gen de cover ke anpil moun plizoumwen konnen. Èske kounye a Anpil moun rekonèt ou. Bon, sa se si, paske. Kòman w jere sa? Èske sa pa deranje w? Bon, sa pa vrèman deranje mwen, paske mwen renmen sa m ap fè an. E yo te toujou di, renmen sa w ap fè e fè sa w renmen. Donk, m renmen mizik lan, e se si lè ke m ap mache yon kote, ap gen plis moun ki rekonèt mwen. Donk, se yon bon bagay tou. Dèfwa gen ti dezavantaj li, paske vrèman kòmsi vi w pa prive ankò. So, tout moun konnen w, e li vin pòte yon lòt atansyon sou ou. E kounye a ou dwe fè plis atansyon a sa w ap fè. Konprann? Paske moun gen zye sou ou, so fò w pwoteje imaj ou, fòk ou veye jès ou, pawòl w ap di. Donk, m ka di, gon ti presyon ke l ban m tou piti, men nan yon bon sans, konprann? Paske li vin pouse m a devenir la meilleure version de moi-même. E m panse se yon bon bagay tou. E à l'avenir, m panse ke moun ap gen pou plis konnen m, espérons, paske n ap travay pou sa. E n ap jere sa pi byen tou. Ok, Paska, nou konnen ou gen 22 zan. Bon, ou pa si jèn, men èske ou sèl, an koup? Èske mwen sèl? Non, mwen an koup aktyèlman. E ankò? Ou an koup, se fini! That's it. Ouais. Ok, ou an koup, donk, èske pandan atis la, la pa gen anpil demann? Bon, se si ke ap gen anpil moun. Se wi ou non, Paska, se pa se si, m pa konnen. Non, ap gen anpil moun kòmsi ki pral, bon, ki pral vle Gen anpil avèk Paska. Ou pral gen anpil moun? Genyen, ap gen pou gen plis toujou, kanmenm, paske se lalwa, kòmsi se konsa pou li sipoze fèt. Ok, men kòman w jere sa? Bon, nou tèt frèt, e nou just focus sou sa n ap fè an. Lesansyèl se ke nou fè fan yo plezi, nou la pou nou fè fan yo pase yon bon moman, pote de mesaj pou yo. E m renmen tout fan mwen yo. Chak fwa m kwaze avèk yon fan, ke se swa yon gason oubyen yon fi, m toujou ba l tout love ke l merite an. E m pa pè fè foto, m pa pè souri avè yo, m pa pè pale avè yo. Dayè nou gen yon fan club ke n kreye kote ke detanzantan nou pale avè yo, nou voye de ti mesaj ba yo e m ka di nou entèraji avè yo. Donk fan mwen se sa ki fè Paska, se yo ki enpòtan pou Paska e san fan mwen yo, pa t ap gen Paska ditou. Donk sa pa koze okenn pwoblèm nan lavi w, ke w ap jere tout fan sa yo? Bon, ou konnen, bagay sa toujou vin avèk ti konplikasyon, men anyways, nou toujou jere ba yo jan pou n jere yo. Donk, yo fè Paska konfyans e Paska fè tèt li konfyans tou. Donk, nou respekte tèt nou. Ok, kounye a, kòman Paska pase yon jounen l, nòmalman? Ok, donk, le pli souvan, yon jounen Paska vrèman trè bazik, se leve le maten, benyen, m soti, m al nan studio. Si ke m gen lekòl, m al lekòl anvan, epi, bon, le pli souvan, se lekòl avèk studio, se de kote m plis frekante pandan jounen an. Donk, lè ke m lekòl, m swiv kou mwen, m fè devwa mwen, eksetera. Lè ke m nan studio, mwen ekri mizik, dèfwa mwen travay, m kòmanse beatmaker, donk m fè anpil pwodiksyon. De tan ke m pase, lè m fèk antre a Bax a jodi an, nou gentan travay sou yon pakèt bagay ke n ap gen pou n fè moun yo dekouvri trè byento. E m panse ke se sa, se al lekòl, al nan studio, si ke n gen pèfòmans, al jwe, si ke n gen entèvyou, al nan entèvyou, epi rantre lakay, fè yon ti gad televizyon, al sou rezo sosyo yo, moun ki voye ti comment pou nou, moun ki ekri nou sou DM, reponn yo, bay fan yo love ke yo ban nou an, epi dòmi, dòmi li ye. Men Paska pa sòti, Paska pa hang out? Wi, tanzantan nou sòti, e nou oblije sòti paske fò n fè moun yo wè nou, kòmsi sa fè pati de vi atis lan. E fò n sòti, fò n wè sa k ap fèt deyò a, ou konprann. E, men, le pli souvan nou travay, nou travay anpil, e se nan studio vrèman nou plis ye, n ap travay e n ap reflechi a de nouvèl estrateji, n ap reflechi a de nouvo konsèp mizik, donk, epi lekòl la tou. Donk, tanzantan nou fè ti sòti nou byen si, men se plis lekòl la avèk mizik lan ki pran plis tan. Men kòman Paska wè l nan 5 an, 10 an? Nan 5 a 10 an, m ta vrèman renmen ke karyè mwen nan yon bèl lanse, ou konprann? M ta vrèman renmen karyè mwen a yon nivo satisfezan, m ka di. M ta vrèman renmen reprezante kilti mwen, rasin mwen tou, atravè lemond, ki sè. E poukwa pa tou, m panse ke nou kapab. E answit, m ta vrèman renmen kreye, mete yon platfòm an plas pou lòt jèn atis k ap vini, paske li ra pou gen jan de estrikti sa yo ke mwen jwenn, men menm pèsonèlman, m panse ke m trè chanse pou m jwenn yon antite tankou Bax, kòmsi ki ede m nan devlopman atistik mwen, ki ankadre m, ki ban m tout sipò nesesè konsènan devlopman atistik mwen. Epi, m panse ke l ta vrèman nesesè pou mwen rebay sa ke m jwenn nan a lòt, sa k ap vini yo. Paske m panse ke l ekstrèmman enpòtan e nou manke sa anpil nan kominote nou an. E wi, se sa. Donk, poukwa pa, e futur millionnaire nan 5 a 10 ans. Donk, trankil. Jeune millionnaire. Bien sûr, exactement, bien sûr, bien sûr. E ki rèv ou kòm atis, kote ou ta renmen wè ou ye? Rèv mwen antank atis, m ta renmen fè anpil, anpil featuring, m ta renmen kolabore avèk anpil atis. Tankou? Tankou, poukwa pa, Chris Brown, Maître Gims, Dadju, e plen dòt ankò, kòmsi tèlman gen atis kòmsi ke m ta vrèman renmen kolabore avè yo, poukwa pa nan mache latino an tou. M panse ke gen anpil bagay ki ka fèt, e m panse ke y ap gen pou fèt, e lè y ap fèt, n ap konnen. Bina Boye, e nou wè ke pifò tèks lan an fransè, se sèlman ti pati kote w ap di Bina Boye, j'aime quand tu danses comme ça, men èske w panse ke l ap mache konsa? Nou pa pè pou kanta avni mizik lan, paske non sèlman nou pa sèlman vize mache ayisyen an, e nou vize lòt mache tou. Epi, gen yon pakèt lòt kritè ki te pran an kont quand il s'agit de timing ke nou te deside lage mizik lan. E nou kwè nan pwodui an tou, nou kwè nan staff lan, staff la ap travay, tout sa gen pou fèt yo ap fèt. E nou pa pè nan sans sa. Ok, men èske w pa panse ke w lage l twò ta? Paske ete a vrèman la, se dans quelques jours. Si w vle ke li se yon hit pou ete a, èske w pa panse ke li soti twò ta? Nou konsyan de timing nan, kòmsi ete a vrèman pwòch, e nou lage l vrèman nan debi ete a. Men, byen avan ke nou lage l, nou te gentan fè yon estrateji de marketing, kote ke nou te gentan mete moun yo an atant pou sa ki te vini an. Donk, moun te gentan prè pou Bina Boye an. Answit, sou jan nou panse marketing pou nou fè mizik la depi lè l soti a jiska dat, e nou konfyan de estrateji marketing nou, e jan m di l lan tou, mizik lan ap mache pou kont li, paske mizik lan an tèl, nou panse ke nou resevwa yon pakèt bon feedback, feedback pozitif, moun yo renmen pwodui an, e n ap fè tout sa ki posib pou n fè l ale le plus loin possible. Donk, ou panse ke tout moun yo pral Bina Boye pou ete a? Ah, se Bina Boye li ye, pa gen lòt bagay. Èske w gen mesaj pou tout jèn ki prèske nan laj ou oubyen nan laj ou ki ta renmen fè mizik oubyen ki gen talan menm jan avè w ki vle fè mizik, èske w gen yon konsèy pou yo, yon mo dankourajman? Konsèy pa m ap toujou rete kwè nan rèv ou e pa janm sispann travay pou sa w vle, pou sa w kwè ladann nan. E se rèv mwen ki mennen m al nan vwa sa, konprann. M te toujou vle yon atis, m te toujou vle fè mizik. E sipò paran m tou te ede m anpil. So, toujou kwè nan rèv ou, pa janm abandone, pa janm di ke w pa kapab, menm si ke dèfwa petèt ou gendwa pa jwenn ankadreman ke w bezwen oubyen sipò ke w bezwen an. Men toujou bay le meilleur de vous-même, montre moun yo sa w kapab, mete tèt ou deyò, e de la moun ap remake w, se sûr. Answit, m ap di mèsi a tout fanatik Paska, tout moun ki swiv mwen jiskaprezan, tout moun k ap voye de mesaj de sipò pou mwen, ki di ke yo renmen travay mwen, tout sa yo vrèman enpòtan pou mwen e yo fè plezi anpil. Epi tout moun ki poko swiv Paska oubyen ki ta renmen swiv Paska, tout sa ke Paska ap antreprann nan fiti jou sa yo la, nou ka swiv mwen sou Instagram ki se Paska Official 609, PASKA O 2 FICIAL 609, oubyen sou Facebook, Twitter, Paska, PASKA. Mèsi ak tout moun ki t ap swiv emisyon sa a. Mwen menm se te Belkis ki t ap resevwa Paska. Paska. Mèsi a Tiget Magazine ki envite m jodi a nan emisyon an. E se yon onè pou mwen, m pa panse ke se dènye fwa ke n ap t ap pase nan emisyon an e mèsi a tout moun ki te branche jodi a e pa lage emisyon an. Mèsi ak tout moun ki t ap swiv nou sou paj Facebook Ticket Magazine oubyen sou chanèl YouTube nou. E mèsi tou ak moun ki t ap swiv nou sou Tele 20. Mèsi e a la pwochèn, a byento pou yon lòt emisyon.